DJ! Se Ismaël wi menn. Fè vit, fè vit mwen m ap tann. Oh, baz mwen, kisa k ap fèt? Konnen m la, m poze menn. M poze menn, gen lajounen sa w ap dòmi jodi sa. Oblije menn, fò fatig la pa jwenn nou aba. E wi, bon. E sa menm, sa k regle menn, sa k regle? Poze menn, m pa janm wè w souvan menn, sa k fè w vin kote m jodi a la? Patizan, e pa fòt mwen, ou konnen kesyon tan, travay, bagay yo anpil, e sa k fè n pa wè w. Men jodi a, m pa ta ka kite jou sa pase m pa vin kote w, zanmi m m angaje, e patnè m ou ye, m vin kote w pou ede m. Sa w genyen menm, pale avè m. Zanmi pa m. Sa w genyen, pale avè m, pale avè m. Yon sèl bagay menm. Peyi lòk, peyi lòk, chak tan, peyi lòk, m pa konn sa pou m fè. M vin sitèlman nan yon sitiyasyon la, anfen. M santi lavi a pa gen sans pou mwen ankò non. Ki sitiyasyon? Nan ki sitiyasyon w ye la menm? Pale, pale avè m, pale avè m klè. E zanmi m ou ye. Èske w vle ede m? M vle ede w men nan tout sa w vle. Pale avè m. Patizan pou m byen di w menm. Yon sitiyasyon la, bagay la sitèlman grav pou mwen. Kisa menm? Wè, monchè m pa konn kòman pou m te ka esplike w ankò. Tande men, m sispèk dènye moman sa yo la madanm m ap twonpe m papa. Kisa? Madanm w ap twonpe w? A monchè, ebyen se sa k fè m vin kote w men, jan m wè peyi a ap lòk la, m bezwen lòk madanm mwen menn. Sa w bezwen fè l? M bezwen lòk madanm mwen. Bezwen lòk madanm? L ap kote w anndan la wi menn. E vre patizan, m pa t konn sa monchè menn si m te konnen, m t ap tou vin avè l menn. Men pa gen pwoblèm menn. Al dèyè l menn, vin fèmen anndan ansanm avè m la, m ap lòk li pou ou. O patnè!